Wè nan lavi ti doudou, pito w eseye on pakèt bagay ou pa reyisi, olye ke ou pa reyisi paske w pa t eseye anyen. Le système nerveux central ou nevrax comprend l'encéphale et la moelle épinière. Kiara, Leila, Saina, veye w. An! Chrissy! Apa e te ou? M te gentan wè e ou. Ou te gentan wè e mwen? Bon, ou te gentan wè e mwen pou pa di sa, Molly. Ou toujou ap fè koken ou menm. Ey, pitit, an pasan, kote w pral la? Vin fè yon ti chita avè m. M pa t ap rete non, Molly. E paske m ap etidye ki fè m depase la. Vini, vin chita. Di m non pitit, sa w ap etidye la? A, on ti leson biyoloji m ap etidye la. Li prèske pou l touye m. M prèske dekouraje a bagay lekòl sa. O o! Kòman w dekouraje a Molly? A, Chrissy, ou pa wè anpil jèn ki fin lekòl k al nan inivèsite menm yon ti travay yo pa ka jwenn? Sa se youn. Gen paran k pèdi vi pitit yo akòz de ensekirite, lajan yo te envesti nan pitit yo k pèdi. A, m gen rezon m pou m dekouraje wi Chris. Molly cheri, si se pou jan sistèm peyi sa ye a la ou dekouraje a, ou gen rezon. Men m ap di w tou, se pa poutèt lojik la byen chita nan kràn ou an baz, pou panse l bon. Ann imajine Molly, moun ki al lekòl, ki fè inivèsite ap soufri. E yon moun ki pa al lekòl menm, ki ka w? Wè nan lavi ti doudou, pito w eseye yon pakèt bagay ou pa reyisi, olye ke ou pa reyisi paske w pa t eseye anyen. Ou pa bezwen fin pale non Chrissy. Ban m pran lòt chapit la.